Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Kerine Jean-François, animatris Ann Al Manje. Ann Al Manje se yon emisyon ki prezante n de resipi ayisyen, ayisyèn e lòt nasyon yo tou. Ann Al Manje envite de chèf or de cook sou plato an ki pou montre nou kijan yo prepare resipi sa yo nan fason pa yo ke ou menm ki ap gade nan moman an ka fè l lakay ou tou. Ann Al Manje tou ale nan restoran ayisyen, ayisyèn nou yo pou nou ka montre w kijan yo menm yo prepare resipi sa yo ke w ap antre soti ou pral achte nan men yo a. Si w ta renmen rete konekte avèk Ann Al Manje, pa bliye oubyen pa ezite klike sou ti klòch notifikasyon an oubyen subscribe button nan. Konsa tou, ou ka swiv nou sou Facebook, Instagram ki se @annalmanje. Non pa m se Kerine Jean-François, w ap gade Ann Al Manje. Ciao! Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Kerine Jean-François e ou deja konnen w ap gade Ann Al Manje. Djòb nou, se pou nou pote nouvo restoran pou ou e nouvo chèf. Jodi a, jan w ap gade an, w ap gade Plus Cafe, restoran bakery ki located nan Orlando, Florida, but to be more specific, ou ka jwenn Plus Cafe Bakery nan 1321 West Washington Street nan Orlando, Florida. Plus Cafe gen bon akra e bon pate, bon fritay, bon marinad. Jodi a, nou menm Ann Al Manje, nou la pou nou dekouvri èske se vre ou pa. Men yo tou va pale pou nou. So, m pa ka tann pou m antre anndan kwizin nan pou m al manje bon ti akra, bon ti marinad ki ka mennen m back nan motherland lan mentally. I'll see you guys in the kitchen. Jan m te di nou devan, mwen pa t ka tann pou m antre anndan kwizin Plus Cafe pou m ka montre nou kijan yo menm yo prepare bon akra, bon pate, bon marinad ke nou tout nou te konn manje lakay lè n t Ayiti. Ok, nou gen chèf la avè nou jodi an ki pral fè akra marinad. M pa ka tann pou nou menm nou wè l tou. Bonsoir, chèf, cook, Miss Diane. Prezante tèt ou avèk piblik Ann Al Manje a ki ap gade nou nan moman la. Bonswa, Plus Café. Non pa m se Diana. Mwen prezante m maten an, apremidi an tou. Nenpòt lè w ap gade emisyon an. Pou mwen ka esplike nou kòman nou prepare marinad avèk bon akra nou nan Plus Café. Mwen se dezyèm chèf nan Plus Café, ok? Ok, dezyèm chèf, sa vle di nimewo 1 chèf lan pa la. So, Diane, jan nou tout moun sot wè engredyan ke ou pral itilize pou fè marinad akra, èske ou menm ou ka di nou mo pou mo a bouch pa w, antanke se kòmsi ou menm ki fè l, kisa bagay sa yo ye e kijan ou pral itilize yo pou ban nou akra marinad pate jodi an, pate chodyè? Mwen gen farin, mwen genyen zoranj, mwen gen pèsi, mwen gen poud delevasyon, mwen gen piman, epi mwen gen yon ti dlo vyann espesyal, mwen toujou fè akra yo, se dlo turkey, dlo chicken, ok, avèk pèsi nou, nou pral prepare bon akra avèk bon marinad pou nou. Sa vle di akra sèlman avèk, kòman w rele, tayo? Tayo. Sèlman avèk tayo ou ka fè l menm oubyen gen lòt wout ou ka? Manyòk tou. Ok, so men jodi a n ap itilize sèlman? N ap itilize sèlman tayo. Tayo. So ou menm ki lakay ou k ap gade, si w gen tayo, gen engredyan sa yo lakay ou nan restoran w, ou ka fè bon akra menm jan ke nou gen l nan Plus Café ke yo menm y ap vann. So rete branche pou nou ka wè kijan li menm li pral melanje tout pwodui sa yo pou l ban nou akra, pa vre Dayane? Ok. Enben ok, m pare nenpòt lè w pare. Mwen pral kòmanse avèk marinad mwen. Premyèman, mwen mete pèsi. Pou pi rapid, mwen blende yo. Ok. Mwen mete de piman. Alò, konnen gen moun k ap gade, yo pa konn si yo te lave bagay yo. Se pou di moun yo te gentan lave yo. Yo te gentan lave. And then, yeah. Ok, mwen te gentan lave yo. M te mete tout afè m prè. Yeah. Mwen mete yon ti poud delevasyon. Se premye restoran m pase y ap mezire bagay yo, wi. Wi, premye fwa m wè yo gen mezirman yo, y ap itilize pou yo fè sa y ap fè a. Magi tou, ransi pou marinad mwen ka jòn, paske mwen renmen lè marinad mwen jòn. Lò. Ok, epi mwen pwale blende yo, m ap mete yon ti dlo pou mwen kapab blende. Apre sa, m pral met farin mwen pou m prepare marinad mwen. Li, mwen wè w sot blende dlo, epis, zoranj si. So, kounye a, ki lòt step nou pral fè? Pale avè m. Kounye a, nou pral vide dlo nou. N ap goute gou dlo a anvan pou nou wè kòman l ye. M ka goute tou? Wi. Oh, ok. Si m nan kwizin nan dènye epizòd m te fè a, m te goute tout mwen, dayè m te fè manje yo. Marinad lan pral gen bon ti piman ladan li, like, okay, Diane. Mwen pral itilize farin mwen. Nou pral fè marinad, bon marinad. M ap vide l nan dlo sa mwen te blende a. Epi pou m ka bat marinad mwen. Ok. Ok, so Diane, m wè ou itilize meziman ou ni pou farin, ni pou engredyan magi sèl w ap mete nan marinad lan. So kounye a m gen kesyon pou ou. Kòman ou fè konnen lè l bon? Paske m wè se bat w ap bat depi talè an. Kòman ou fè konnen lè marinad lan pare pou n al nan lwil cho a? Ou menm. Marinad la gen yon epesè lè w bat li, li gen pou li. M pa tande? Marinad la gen pou li likid nan men w. Epi apre sa, w ap bat li byen ba pou gade kòman si farin nan pa fè boul ladan l epi tou sa. Apre sa, lè nou fin bat li byen bat, nou pral eseye youn pou nou wè èske l ap monte oubyen li p ap monte. Lè w di monte, monte anlè lwil? Wi, monte anlè lwil pou li gonfle. So, m w ap peze yon peze, sa vle di boul li w ap peze anndan marinad lan la. Wi, fò l bat pou nou ka jwenn gou li. Nou pa vle li avèk boul. Enben, ok. M pa ka tann pou m wè kijan marinad lan soti. Tap tap, pou l monte anlè lwil, pou m fann li, chire l, manje l. Yes. So nou sot wè an la, Diane sot blende tout engredyan pou l ban nou marinad e li montre w li byen bat marinad lan pou l pa gen boul. So lè l mete l nan lwil cho a pou marinad yo monte anlè, pou yo byen gonfle e pou yo bay yon koulè lò. Ka se pou sa tout moun se yon sèl bagay, Plus Café, Plus Café. Lè l vini sou rapò fritay e tout lòt manje yo tou. But nou pa fokis sou rès manje yo jodi a. So Diane, nou wè w fin bat marinad ou trè byen. So kounye a la, èske n ap tou antre rapid vit nan rapò akra? Wi, nou pral kòmanse montre tout engredyan yo tou, nou fè akra nou. Ok. So nou pral fè akra rapid vit. So ou pral di nou kisa n ap fè avan pou nou antre nan rapò akra. Mwen te lave malanga deja. Mwen pral kòmanse graje malanga. Wow! Èske nou pa ka blende l tou, non? Non, lè w blende l la, li pa tèlman ok. Mwen plis renmen lè m graje l. Ok. Èske lè w mete manyòk avèk malanga, èske sa fè akra pi bon, pi siperyè, pi gou oubyen pipo just chwazi mete l? Mwen chwazi mete tou de, men gen moun se ya sèlman malanga yo fè akra. Ok. Men ok, Diane. A chak step ke nou konplete nan fè akra marinad pate pou nou, mwen pa ka tann pou m rive nan step final lan, kote ke m pral goute pou nou, pou m ka fè nou santi nou menm k ap gade a, menm sa tout customer Plus Café ap di. Si nou kwè m se manti, ale nan Google, mete pluscafe.com, n ap wè tout bèl reviews ke etranje e ayisyen kite pou yon restoran ayisyen ki la nan Orlando, Florida, 1321 West Washington Street. So, Diane gentan fin fè marinad pou nou, li chita, kounye a nou pral fini avèk pwosè akra. So, Diane, mwen pare pou m wè ki next step. Paske talè an moun yo te wè w ap graje, kounye a la nou fin graje, jan w ka wè. Diane genyen magi, pèsi, piman ki rete pou delevasyon, pa vre? Non, nou pa mete. Nou pa bezwen l, sa se te pou marinad la, sorry. So, Diane, se nan mond ou m ye, di m kisa ki next pou nou ka fè akra, cheri. Pale avè m. Kounye a, nou pral kòmanse prepare pou akra nou. Ok. Nou mete yon bouke pèsi. Nou mete 3 piman. Sa depan, 3 piman, sa depan de kantite, pa vre? Kantite w ap fè a. Epi gen moun ki renmen fò yo jwenn bon ti gou piman nan akra. Nou mezire tou yon kiyè magi, paske gen moun ki pa manje twòp magi, nou pa ka mete anpil magi. Nou gen ti dlo vyann sa a, paske nou fè akra yon lòt fason nan Plus Café. Nou ogmante yon ti dlo vyann turkey oubyen chicken. Pou l ba yon ti flavor. Nou mete yon ti dlo turkey. Ok. Pandan w ap vide dlo turkey an, m vle moun yo vrèman, vrèman fokis sou, se premye restoran ke mwen pase ladan l, moun yo, n ap itilize mezirman. M konn ap mande de meziman yo, e pa paske yo konn devan m, but se paske m pa konn wè yo menm. E m abitye avèk les deux cultures, américaine et haïtienne, so, jodi an, Plus Café ap ban nou, you know, mezirman. Yo pa nèk vide bagay yo. Sa vle di chak lè w tounen, w ap jwenn menm gou a. Dakò? So, Diane, sorry. Kontinye. Ok, kounye a nou pral blende l, epi apre sa m ap retounen pou m fin brase l, pou m fini avèk akra mwen. Ok, sa vle di n ap fè menm step lan. Menm pwosesis nou te fè pou marinad la, men sa sèlman nou pa ogmante poud delevasyon nan akra. Nan akra nou ogmante yon bagay ki vrèman gou. Oh my God, nou mete yon ti dlo vyann tèki oubyen yon ti dlo vyann chicken. Plas ka fè bezi a, m ap di nou, vini, vini pou kò nou na wè, ok? Nou pral fè menm pwosès lan, nou pral blende epi n ap tounen back rapid vit, dakò? Ok. Nou pral mix, an nou mix. Li bèl, koulè a bèl. Ka wè tout bagay ladan yo piti piti. Pou moun ki lakay ou k ap gade emisyon an, pa pè di ton ap koupe ti pèsi, ti piman, just blende l. Just blende l, tout bagay pral yon sèl kote, l ap pi bon, l ap rann akra oubyen marinad ou yon ti jan parèt pi liks. Ou konprann? Lè w blende l lan. Ok y'all, I'm in the kitchen again. But sèt fwa si m ap fè marinad pa bouyon. So, Diane te di nou fò lwil lan te byen cho pou nou lage marinad lan. So, m pran marinad mwen, nou pral transfere l nan lwil la. Epi pou nou wè si l ap moute anlè lwil. Anlè lwil. Good job, Diane. So, m mete yon lòt ankò. Nan plis kafe. Yo gen yon plato ki rele plato fritay lan. Ou ka pran la nenpòt vyann ou vle, pwason, epi w ap jwenn marinad, akra, bannann nan plato sa tou. So, nou pral fè plato sa jodi a. Alright? Epi Diane ban m mete akra tou. Si nou wè m nan lari a, n pa met chèf devan non m, se pa fòt mwen. Ok, nou fin gade tout bagay byen prepare devan nou, a 0 all the way to 100. And now, Diane pral prepare, prezante plato fritay ke nou t ap pale de li depi nan kòmansman videyo an. Nou montre w kijan yo fè akra, kijan yo fè marinad lan. Kounya la, nou pral prezante w li avèk griyo, ok? Nou pral prezante w akra, marinad avèk griyo, bannann. Yo, this is good. You gotta come down to Plus Cafe. They got nice people here. The ambiance is nice. Playing music when you come in. You feel welcome when you walk in the door. I just moved down here from New York. I found me my restaurant. This is the first time I've been here. I'm from West Palm. We're looking for a restaurant, and I have the menu. So far, so good. And I had some marinade. It was good. It wasn't an issue. I mean, tout bagay byen prepare. Sitou akra, lòske l gen ti gou piman pa anba, akra pa ka fèt frèt. Non. So sa mete yon nice touch ladan l. Li aksante, li aksante l. E jan nou fè l la, ki vle di li yon ti jan less fluffy, sa ba anndan yon ti chans pou li kapab kuit jan pou l kuit la, konprann? So sa vle di tout bagay byen prepare. Ok, jan nou wè an, mwen montre nou tout pwosès akra, marinad, jan nou toujou fè l lan, nou montre w chèf ki fè manje pou nou, nou montre restoran, nou montre w kijan yo fè manje a, zero to all the way lè li prè. Tankou jodi a, nou te fè plato fritay avèk griyo ladan l. So kounye a nou nan pati ke kote ke mwen menm tou m pral goute, epi m ap tou gen chans entwodui nou avèk youn nan owner ke Plus Café genyen ki ap reprezante Plus Café jodi a nan kamera. So, DJ Darlin, mèt vil lan, Darlin Bien-Aimé, I don't know, m pa konn a kiyès pou m ale, men ou menm ou la, w a prezante tèt ou e di nou kiyès ou ye. Bon, n ap salye tout fan enkondisyonèl Ann Al Manje yo. Sa fè lontan ke Kerine, ki se prezantatris show sa, ap try pou envite nou pou l ka fè yon ti bat bouch ansanm avè nou. Men ti tan te toujou ap ban nou, you know, ti pwoblèm. Men finally you here. Nou la. Welcome. Nou la, thank you. Welcome. But pou m di, non m se Bien-Aimé Darlin, m bay government name mwen. Gen anpil moun ki pa konn non sa. Yo konn DJ Darlin. Wi, yo konn DJ Darlin an, but yo pa konn Bien-Aimé Darlin an. Sa se full name mwen. Epi ke nou la, m ka di an en mo, se sa n ap travay. Ok, alright. Ok, so pou nou antre dwat nan entèvyou an, jodi an se dènye epizòd sezon 2. Nou sonje lè m te fenk kòmanse sezon 1, se te yon party. So jodi an n ap klotire sezon 2 Ann Al Manje avèk Plus Café Bakery. So avan nou kòmanse Darlin, ou ka fè nou onè ouvri boutèy la pou nou. Oh, pa gen pwoblèm. Pou nou cheers. Nou gen lontan n ap ouvè boutèy, wi. Nou pral ouvri lòt boutèy. Sa Nou gen lontan n ap ouvè boutèy. Ebyen, ok, nou pral bwè ti mimosa pandan ke nou pral fè konesans avèk Plus Café, you guys. Pa gen pwoblèm, nou pral ouvè boutèy la. Yes. Finally. Yay, okay, we're gonna pour some. M pa twò fò nan bagay ki rele bartender an. Ok. But m ka degaje m, wi. Yeah. M ka degaje m. All right, that's good. M te gon ti job bartender, m mete twòp kleren nan bagay lan, yo voye m ale. Yo voye m ale. Ou konprann? Okay, we're gonna mix this one. Okay, I haven't tried that before. You haven't? No, m poko try li, non. Well, you're welcome. I got you. Okay, there you go. Thank you. Pi gou a pou mwen. Se mèt afè m ye. Cheers. Ok, mèt afè. Yes. Mimosa. Tastes good. Moun Orlando k ap gade m, di m mèsi paske m fè DJ nou an premye fwa bwè mimosa nan vi l. Ban m respè an. Ok, darling, n ap antre trè rapid nan entèvyou an. So, toutan n ap pale, n ap fè ti manje paske se manje pa w, epi alafen, nou ka pale de... Bon, m poko pran anyen la, non, m grangou. Afè pa bon menm. Nou ka pale de kòmsi review manje a. M ap sèvi w. Ok, pa gen pwoblèm. M p ap bon anpil, non. Non, ou pa bezwen swa. N ap jere vant lan tou. N ap jere vant lan, nou pa manje twòp, ou konprann? Ok, plis vyann pou yo toujou, manman m toujou di bay gason ayisyen an plis vyann lè w fè manje. Plis vyann, wi. Yo toujou ap plenyen la, wi. Yes. Epi pi gwo a pou mwen tou, paske pa gen anpil ki rete ankò, m ap pi pran plato a pou mwen, ok? Pa gen pwoblèm. Ok, so, Darlin, premye bagay, nou tout konnen restoran rele Plus Café Bakery, right? Yes. So, ki kote ide restoran an soti e kiyès ki, kòmsi, mèt restoran an? Paske nou sot di la, se ou k ap reprezante l, sa vle di ka gen plis toujou, nou pa konnen. So, pale avè nou, it's your world. Ok, ide restoran se yon ide ki te la depi byen lontan, m kwè depi 2014, 2015 yo. E n ap travay sou pwojè an. E ou konnen tout pwojè ke w gen, li pran ti tan pou l reyalize. Yes. Men mwen gen sè mwen ki se Julie, e ki se youn nan owner restoran tou, ke nou te toujou chita nou pale, nou te di konsa, you know what, kijan nou ka kreye yon bagay e pou kominote a nan yon sans. Men mwen menm, m te wè ke nan yon sans pou nou kreye yon bagay ke moun bezwen chak jou. Sa vle di moun toujou bezwen manje chak jou. Epi tou, nou te vle vin ak yon sèvis ki diferan. Taste manje yo sitou, paske nou toujou jwenn ti konplent e nou fè dè eksperyans tou nan lòt kote ke nou pa bezwen site non, kote ke sèvis lan manke enpekab. Ni nan taste manje yo, ni nan fason customer service lan e tou sa. E nou te vin chita de sa, epi nou pale, nou di, you know what, ok, men kijan ke n ap anbrase l. Men se te yon big challenge, paske ou ka ou gon ide depi 2015, 2016, epi ou Kowona pase. Kowona pase, ou vin reyalize l jis nan, m ka di ane sa la, ki se 2022. Yes. Ou konprann, it was a big challenge, but here we are. Nou la, e wi, se sa m ka di an gwo. Nou la, e moun yo tande, yo wè reviews depi lè nou ouvri tou. Ok, so, ou di nou te vle kreye yon bagay ki se manje moun ap itilize chak jou. So, nan meni nou, ki manje ki pi popilè isi a nan Plus Café? Bon, m ka di tout manje yo popilè. Paske si m ta pran site manje ki gen nan meni an, nou gen yon pakèt manje nan meni an, ok? Nou gen yon pakèt manje nan meni an. E m ka di nou gen pwason, pwason gwo sèl lan ki vrèman mache la. Ok. Ou vle l sou fòm fritay, nou fè l. Nou gen toutrèl, se pa tout Fòm plato a. Yeah, fòm plato a. Yes. Nou gen toutrèl, se pa tout restoran ki sèvi toutrèl. Yeah. E toutrèl la vrèman mache byen la. Nou gen griyo a, ou konnen griyo ayisyen renmen griyo. E nou gen taso kabrit la moun yo pran la. Nou gen lanbi. Nou gen yon lalo ke nou fè le vandredi. Depi lalo a fèt, li pa rete. Nou gen bouyon le samdi, se menm jan. Ok. Ou konprann? Epi nou gen legim nan la. E dèfwa gen anpil moun ki di legim nan, e tout kote yo manje legim nan, li pa taste menm jan. Men legim sa a, se tankou m te ka di w. Se yon motherland. Ayiti, nou sot chèche l, nou pote l isi a. Wi, wi. Moun yo toujou ap di, moun yo toujou ap di konsa, a! Se menm gou ansanm ak, bon, m pral di w yon lòt bagay, nou gen yon ji grenadya la ke n prepare. Ah, ok. Ji grenadya a, m ka di se li ki best seller la, so far. Apre sa, m ap mete pate kòde a ke nou fè la. Pate kòde a, se li menm ki number one, paske se yon pate kòde nou prepare a baz nou menm tou, pou l bay yon taste. Nou gen sekrè pa nou, nou. Yeah, nou gen sekrè nou, nou gen Julie ki jwe yon gwo wòl tou. Ki se chèf kwizin nan, Dayane te di. Dayane reprezante jodi an, men bon cook lan, chèf. Dayè nou wè Julie deja nan Ann Al Manje, Se li menm ki te fè premyè epizòd, men jodi a n ap fini, malerezman l pa la. Yeah. Malerezman l pa la, men m panse ke ou wè pate kòde a, nou ta dwe fè yon ti bagay pou li. Li mèt se, m pa konnen. Envite Ann al manje ankò, hein, sa n panse? On 5 minit, m pa konnen, paske pate kòde a, m p ap di w manti, se yon bagay ki rann restoran trè bizi, e dèfwa tèlman gen moun ki òdè pate la, li konn bloke tout lòt òdè ke nou genyen yo, ou konprann? It's a big challenge, but m ka di yeah, tout manje yo vrèman mache la, moun yo achte manje yo anpil. Ok, pale nou de schedule restoran an. Chak kilè nou ouvri, chak kilè nou fèmen? Ok, so far schedule restoran nou ouvè chak jou. Ok. Nou ouvè 7 days a week, 10 è a 9 è di swa, epi le dimanche, nou ouvè a 1 è pou 9 è di swa. Which is jodi a se yon Sunday, n ap choute Ann al manje. Ann al manje la. Ok, 1 è pou 10 è. Ok, talè a nou t ap pale de manje yo. Èske ou menm Dalen ou konn fè manje? Èske si gon ratman nan kwizin nan la, èske Dalen ap ka bay akra a, si l gentan prepare? Alèz, sa fèt deja la. Sa vle di e pa sèlman DJ ou DJ? Non, sa fèt deja la. Nou menm, tout sa ki pozitif pou ki lakoz vi nou better, e pou n ka ede lòt moun tou ki nan kominote nou, nou tou prèt pou n fè l, depi l pozitif. Sa vle di ou manyen tout bagay nèt? Yeah, nou manyen tout bagay nèt. Se vre m renmen mizik, e depi lè m te piti, se youn nan bagay ki te toujou ap enfliyanse m. Men, m vin isi Ozetazini, m vin jwenn opòtinite a kote ke talan, m jwenn moun ki nan kominote a ki anbrase m, ki ban m platfòm nan kote ke pou m fè moun yo wè talan m. Sa vin on big plus nan popilarite m nan kominote kote m ye a ki se Orlando. Men, at the same time, nou fè tout bagay. Depi se yon bagay ki pozitif, k ap ede yon lòt moun nan yon sans, yon lòt sans, nou tou prèt a fè l. Ou se yon antreprenè. Wi, m ka di sa. Long story short. Yeah, yeah. Ok, so, not too long ago, sou Facebook, m te wè ke yo te pa yo, alò La Planta te nome w kòm number one DJ nan Orlando. E lè m fè ke rechèch pa m de restoran Plus Café ki nan 1321 West Washington Street, review yo pale e nou gen customer la ki sot pale, moun yo ap wè sa nan preview videos yo. How do you feel pou kòmsi ou se number one DJ, whether other people like it or not, that's what it is. You're number one DJ now, w ap running on to-go restaurant konsa ki ap pran wout nimewo 1 pou li, kòmsi li anlè la. Bon, se yon satisfaksyon, men se anpil travay tou, paske tout sa w renmen fò w bay tan w. Fò w ba l tan w e fò w tou prè pou fè sakrifis pou w reyalize l tou nan yon sans. Paske mwen se yon moun m konn ap pral benyen, epi mizik ap jwe sou telefòn mwen, tankou m ap imajine kèt si m t ap jwe live, kisa m te ka fè ansanm avèk mizik sa? Ou konprann? Sa vin enfliyanse m nan tout sans. Tankou m gen dwa pral dòmi la, m gen iPad mwen bò tèt mwen, l ap jwe mizik pou dòmi pran m nan yon sans. Mizik levanjil? Bon, nou tande tout sòt mizik. Nou tande tout mizik nèt, paske mwen, m jwe pou tout moun. M jwe pou tout moun, m jwe fèt pastè, kote ke m pa ka jwe, m ta anvi jwe yon ti Tropicana la, m pa kapab. M ta anvi jwe yon lòt djaz, m pa kapab. Lè konsa, e m sètoblije fè djòb la jan yo mande m li an. Youn nan bagay ki fè siksè m tou nan kesyon bagay DJ, m pran l trè pwofesyonèl. Nan ki sans? Se tankou lè ou hire m la, m deja wè ki enfliyans ou when it comes to music. Se tankou ki jan de mizik ke w renmen. Epi lè konsa m konnen m pa vin jwe pou tèt mwen, m vin jwe pou on crowd, m vin jwe, m vin fè on djòb pou on moun. Epi lè konsa m jwe pou moun nan, m pa jwe pou tèt mwen. Depi moun nan satisfè, kounye a la, lòt moun, lòt moun, menm jan, menm jan, kounye a la, li vin build on popilarite ki lakoz se bon bagay. Pou m reponn a kesyon La Planta, La Planta, m pa menm konn nimewo. Non, alò, pa kesyon La Planta, alò, just being number one. Yeah, being number. Se ou k dèyè DJ an, se ou k dèyè, like, ou se youn nan moun dèyè restoran yo, de restoran, alò, so how does that make you feel? Yeah, mwen menm, m pa t wè lè post la te fèt, se moun ki pran l ki plede ap voye l ban mwen sou WhatsApp, y ap voye l ban mwen sou nimewo m, epi anpil moun vin ap tag mwen, epi m di konsa, kèt, what is that? Epi lè m al gade, m wè se yon lis non DJ yo fè ki toupatou nan mond lan. Ou konprann? Epi yo te mete m tankou m se number one DJ Orlando. Kounye a la, e m te kontan, men se pou yon kado, paske I work so hard, epi moun yo wè talan ke m gen lakay mwen tou, epi tout gran event k ap fèt Orlando, m toujou fè pati de yo tou, nan yon sans, e m panse ke se pa figi m y ap achte nan kominote a, se paske yo wè gen yon bagay pozitif ke m ka pote nan sa k ap fèt la. So, w ap rekòlte sa w plante. That's it. Alright. So, gen yon pakèt jèn deyò a ki vle fè biznis tou. Sitou nan moman aprè COVID, Moun pa vrèman vle al travay. Yo vle fè afè pa yo. Yo vin kwè nan biznis pa yo. Alò, ou menm ou se yon antreprenè, lè l vini sou DJ, e alò ou gen biznis kounye a, ki konsèy ou ka bay? Paske jan w di yon travay pou sa, sa vle di every step you understand them pou rive la. So, ki konsèy ou ka bay jèn ki vle vin ouvè biznis pa yo, ke yo nan Amerika, yo Sendomeng, yo Ayiti, nenpòt kote an, ou ka gade kamera, ba yo yon konsèy. Bon, m ap bay konsèy sa a tout jèn k ap gade Ann Al Manje, ki se one of my favorite show, ok? Yay! Konsèy m ap bay, depi ke ou pa renmen yon bagay, pa al pou li, pa al for it. Paske fò w renmen l pou fè siksè ladan l. Si gen yon pwojè ke w ap travay, yon bagay ou ta renmen antreprann, premye bagay lan, fò w imajine tèt ou k ap fè l, èske w ap renmen l? Epi depi w kwè nan tèt ou, pèsòn moun p ap vin dekouraje w nan sou wout kote ke pou fè sa ke ou anvi reyalize a. Mwen, se konsèy sa m ka bay. Sa vle di rete fokis, renmen sa w ap fè a epi travay pou li. Pa gon moun k ap vin ba ou vrèman. Non. Travay pou li. Ebyen, Darlene, sa se fen emisyon nou. Moun yo konn kote Plus Café ye. Yo konn ki lè Plus Café ouvri. Yo konnen youn nan owner Plus Café. Sa vle di si gon bagay ki fèt la, ou jwenn Darlene nan lari, ou ka stope l, di kòman sa se fè. Paske li se youn nan mèt Plus Café. So, se te yon plezi pou m te gen w nan Ann Al Manje, pou m te gen Plus Café nan Ann Al Manje. Medam yo fè yon bèl travay dèyè an. Sa vle di, jan w di travay la, nou fè yon bèl travay nan chwazi kiyès ki ap prepare bèl nouriti sa yo pou nou. So, m pa konn si w gen yon dènye mo. Bon, dènye mo, e nou sitiye nou nan Orlando. Adrès nou se 1321 West Washington Street. Nou nan Orlando, Florida, 32805. Adrès lan very easy. Epi telefòn nou se 407 745 45 52. Vin nan Plus Café, vin try manje yo, ou p ap regrete. M p ap di se nou menm ki gen pi bon manje nan Orlando non, men m ta renmen se lè w vini pou w di sa. Opinyon pa w ap pale pou ou. Non, manje w ap pale pou tèt yo. Manje ap pale pou tèt yo. Thank you! M pa gen drink ankò, m fin bwè tout pa m nan, m manje. Ah, m konnen w se yon ti gran manjè w ye. Cheers! So, manje yo te vrèman bon guys, jan nou te tande moun yo te di deja. Mwen enjoy li. Nou wè se blende yo te blende tout engredyan, sa vle di w p ap manje pou w ap pran ti bout bout pèsi, yon ti bout piman ditou. Sa vle di tout bagay nèt blende pou l ba w yon bon flavor lè w manje l. E ou menm, kisa w gen pou di pou nou manje a? Bon bagay, bon mwen m pa manje akra fasil, but m goute l la. Men pou chwa fè eksepsyon, yon ti bagay. M goute l la, se bon bagay. E m ap di, e san koupe pawòl ou, m ap di tout moun ki fè pati de Plus Café, mèsi. Paske nou gen yon staff ki vrèman djanm, ki travay ansanm avèk kè yo la, ki pèmèt ke restoran fè siksè. M kwè nou nan 6 mwa depi nou ouvè. Jiska prezan jounen jodi a, manje yo konsistan e nou pa gen konplent. Sèl ti sa moun yo gen dwa plenyen, ah, nou te ka bay plis akra. Men m konnen nou p ap ka, nou p ap ka satisfè tout moun yo nèt. Men depi bagay la taste good, se sa ki pi enpòtan. I also wanna add, paske it's a family owned restaurant, so chak tan w tounen w ap jwenn menm gou an, menm manje a, menm resipi a. Ok guys? So, se te yon plezi pou n te pale avè w Darlin. Adios! N a wè w nan party yo. N ap wè one, one, two, plug, ann al manje, se ou l ye, thank you. Thank you. Ok. Ok guys, mèsi. Mwen vle di yon gwo, gwo mèsi avèk tout fanatik Ann al manje ki te la avè nou depi nan sezon 1 rive nan sezon 2 e ki te la tou nan kòmansman sezon 2 e kounye a nou rive nan finisman sezon 2. So, mwen vle di nou yon grann mèsi e mwen vle remèsye tout sponsor ki te la nan chimen an avèk nou, ki se Da Enoir, J&J Best Finishes, nou genyen Ripalox e nou genyen Relax Wedding Store ki nan Petyonvil. Si w bezwen achte rad maryaj, ou vle lwe rad maryaj, ketez, makeup, tout sa, ou ka tcheke Relax. E nou genyen Kamera Etidyan ki ap fè on si bèl travay pou nou sou social media, kote ke l ap pouse Ann al manje. Alò, pa sèlman ann al manje, but kilti nou an. Mwen vle di w mèsi pou sa, paske depi nan kòmansman pou jis kounya, nou te la. Nou genyen Millennium Tax Services nan Orlando, Florida. Si w bezwen achte kay, ou bezwen regle zafè imigrasyon, ou pa gen lòt kote pou w ale, se nan Millennium Tax Services. Mèsi avèk Plus Café staff ki resevwa nou e ki byen jere nou pou jounen an, e kounya la, nou nan lafen. So, rete branche pou sezon 3, guys. M ap toujou vini avèk des enfòmasyon pou nou sou tout platfòm social media yo, pou m ka di nou kilè sezon 3 ap vini e pou m ka di w kijan egzakteman sezon 3 pral dewoule. Men pou kounya, se yon sipriz. Mwen enjoy chak grenn epizòd. Mwen remèsye chak chèf Chak restoran, chak tan mwen kontakte yo e ki te konprann misyon an e envite m andedan restoran yo ke yo pa t bezwen fè. So, m pa gen mo ankò, n ap wè nan sezon 3. Non pa m se Kerine Jean-François e w ap gade Ann Al Manje. Ciao!